Kòman l ye? Kòman l ye menm? Kòman l ye menm? E, Pablo se bon non, pa vre? Ou konn sa k pase? Ou menm ansanm avèk tout e jan ou rele a, Pablo la, flanke nou deyò nan kay mwen. Dakò? Men ki kote m prale? Ki kote ou prale? W ap al lakay misye? Ou pa gen kay frè m? Ou pa gen kay? Non. Ebyen nou pral dòmi anba pon. Fèmen bouch ou la, ou di non an. Flanke nou deyò nan kay mwen. Men mesye José. Leve kay la, leve kay la. Leve kò! Leve tankou gason mwen. Lè w te konn nan kay la, ou te konn ap antre sou moun sou mwen, w ap mete rad mwen, w ap fè w pa, ou pa t konn, ou pa t konn mwen konsa non. Mache frè! Souple, silvouplè. Mache! Dè se kabann di w. Gadon zen mesye. Ou vle m kase pye misye la? Kase pye sou kont ou. Gadon zen. Mache frè! Vye pale. Mache, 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 mache. Ki la la? Monchè, frè pa m, se konsa moun yo fè tout dezòd yo sou mwen la. Sa vrèman fè m mal menm. Konsa menm menm. Madanm ou pa gen respè pou ou menm non. Menm yon ti gout respè l pa genyen baz. Fanm ou pran met nan kay menm. Pou mari fè tout sa w fè pou li menm. Si m te koute w frè m, tout tan sa yo fè anndan ap fèt e pil dezòd yo sa, tout tan sa pa t ap pase. Ou konprann? Men, m ap di non, e madanm mwen, m ap respekte maryaj mwen, m pa vle pou madanm mwen al dekouvri e m ap fè yon vye jalou familyal, ou konprann? Jalou san sans. Poutan baz, ou te gen rezon. Monchè, e fanm wi, la fanm yo di w frè m. Chè m te pale w de manman m te di w menn. Fanm, ou ba l sa, ou pa ba l sa, li pral chache sa w pa ba li a, vle ou pa. Sa vle di se tou de. Malgre yo pa gen ase pou yo ofri w non menm, men ou menm fò w ofri yo tout sa yo bezwen. Epi ou wè Jezi, Bondye kreye fanm, Jezi vin sou latè, Jezi pa pran fanm menm. Tout sa yo menm son fason pou pa fè fanm twòp konfyans menm. M di w mete yon kamera bagay pou ou tap gentan kenbe yo. Monchè, m pa kase pye misye jou a frè m. Se paske m ap kalkile menn. M gen avni menn, ou konprann? M gen rèv toujou m poko reyalize. Ki fè m pa kase pye l. Men m pa di m pa tiye misye, ou konprann? Madanm mwen menm, sa k fè m pran yon ti kè fè mal pou li, se paske li di kèk bagay ki touche m, ou konprann? Menm jan w ap di bagay tan sa a, an reyalite, m wè m gen tò la. Paske si m te konn prezan lè madanm mwen te bezwen m, tout bagay sa yo petèt yo te ka pa t rive. Ou konprann? Sa fè maji baz, mete manzè deyò ansanm avèk tout malandren l lan. Ou konprann? Frè, antouka menm si w te kase pye misye, ou pa t gen tò. Paske nèg la ka rantre lakay ou. Ou konprann? Nèg la ap dòmi nan chanm mwen, mande m ki konbyen dezòd moun sa yo fè sou kabann m ap dòmi menm. Ou konprann? Mwen menm Jonas wi menm. Nèg ki pa pridan menm. Men lè w fè. Epi al wè li byen konnen ke se mare. Kòman m pa konnen an? Kòman m pa konnen an? Bon, malgre m fin met kamera, m pa t al ladan l. Ou konprann? M fin mete l, m jis mete l. Men yon lè gen yon ide m ki di m tcheke nan telefòn ou, fò w pase o. Lè m pase baz, dezòd m wè k ap fèt, m sezi, m di kòman fè yon kouzen ap fè frekansite sa yo avèk kouzin li. Men lè m ap swiv byen, m vin ap tande odyo yo, ou konprann bagay sa yo, m vin dekouvri ke se manti y ap fè, yo pa fanmi vre. Konprann? Sa vle di yo vin kreye yon lòt, yo fonde yon relasyon anndan relasyon pa m nan. Konprann? Se tiye pou m te tiye misye frè m. Monchè, si ou pran sa kòm yon leson, sa vle di pou aprann bay madanm ou tan epi se pa lè w gen fwa tou, pa nenpòt moun pou asepte antre vin viv nan kay ansanm avèk. Monchè frè pa m, e m asepte tò a. Sa m konnen m gen l vre. E m te bay travay la twòp enpòtans. Konprann? M t ap chache pou yo te moute grad mwen, sa vin fè m vin pa panse a lakay, ou konprann, m vin panse, bon, m panse, si madanm nan wè m ap fè tout eksè sa yo, li ta sipoze konprann mwen menm, ou konprann? Imajine w. Tout se boule. Si te boule tout tan, fini lajan. Mwen menm, monchè, pou ki, kisa m pral fè a lajan, monchè? Pou kòb m genyen sou kanè m, kisa m pral fè avè l? Men, madanm nan, l ap mennen yon vi limena, menn. Konprann? Si m ap koute de sa, m pa al travay. Ti kòb m gen sou kanè m, l ap fini nan valiz, nan dis, nan dat, nan, ou konprann? M oblije ap kontinye travay e nou poko gen pitit. Imajine w lè nou vin gen pitit, de, twa, kat pitit, monchè. Pou madanm nan fè m kalite bagay sa, kalite de derespektan sa. Epi, sa k bèl la, chak jou la, depi lè m fin mete dlo la, chak jou l ap rele m. Epi, kisa l pral di m ou pa konnen? Ou pa wont. Chè, espere lè nou konsa w pral met tèt ou an plas, aprè kès pou chwazi moun pou marye. Se nenpòt fanm ki sipoze madanm ou. E sanm se yon moman sèlman k ka pase avè l. Monchè, pou le moman la, tèt mwen vrèman, vrèman chaje. Afè bagay lòt fanm w ap pale m nan la a, m pa kwè m ko ap panse nan sa. Konprann? Paske pwoblèm sa ansanm avèk madanm mwen poko rezoud, paske m poko mete madanm mwen chita. Konprann? Carla pa m nan, Carla m te konnen m te renmen avè l la, m poko mete l chita pou m pale ansanm avè l. E m santi nan moman, si m al pale avè l kounye a, m p ap ka gen kontwòl mwen pou m tande l. Konprann? Se sa fè m ap kite yon tan pase pou m pale a madanm mwen menm. Ka men li madanm ou te deja men li vrèman ou te gen yon santiman pou li bagay sa ou te renmen madanm. Si ou konsyan ke ou gen ti tò men, pa eseye pale yon fwa men epi jere sa w ap jere yo. Bon, m panse men sa l ap rete kanmenm. Se aktivite m pral jere. M panse w ap rete pou bon ti moman avè mwen menn. Mwen pa t nan pwoblèm men. Demen silvouplè oubyen aprè demen m ap pase paske m gen aktivite m pral jere la. Wi, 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 wi. E ou m ta wè Lili la wi, dat sa. Bon, sak pase Kala? Ou rele m, ou rele m, ou rele m menn. Telefòn m ret san souf wi. Ou bezwen mete m nan zen ankò? Sa vle di m pa ka rele w Pablo? Wi Kala, ou ka rele m, men pa bliye madan marye w ye. Gad bag nan dwèt ou, madan marye w ye. Ou ret rele m, rele m, rele m. Ou pa t janm konnen se yon madan marye m te ye? Ban m di w yon bagay, jodi a m pa vin pou zen ansanm avè w. Kòm mari m kite m akoz de ou, paske depi lè w te vin nan kay lan, depi lè m te wè Jonas te anvi sispèk nou, m te di w al lakay ou. Men w pa t tande m, ou te still toujou rete paske w te santi w alèz nan kay ou te peye a. Kòm jounen jodi, mwen pa kay mari m ankò, degaje w ansanm avèk mwen. Paske ou imajine w, m pa t janm te konn nan plede vye vi sa, kounye a se kay zanmi m plede mache dòmi, antanke yon madanm marye m pa ta sipoze nan vi sa. Se ou, se avè w m te ye aprè Jonas, degaje w frè m. Kòman degaje a Kala? Sa vle di ou bliye si m pa gen kòb Kala? Ou pa konnen ti plezi a m te ka bwè sèlman? Bon m sonje yon lè m t al lakay ou a menm yon ti Netflix m pa ka peye. Kounya pou m degaje, sa m pral fè? Pablo, degaje w, m pa bezwen konnen kisa w pral fè. Si se travay ou pral chache travay, dayè gason w ye ou ka chache travay pou travay. M pa bezwen konnen. Dayè kounya si mari m kite m pou ou, pran reskonsab. Al travay. Kala ban m tèt mwen tande man. Bon ou konnen m pa nan anyen, m pa nan ni travay kounya a kisa m pral degaje m nan? Epi nou menm fanm m pa konprann nou menm. Ou te a Jonas byen pwòp, l ap ba w tout sa w bezwen. Ou pito twonpe l menm. Kounya w ap di m al travay. Kounya la, Pablo pral travay, lè fini, lè m kòmanse gen kòb, ou pral twonpe m a yon lòt moun ki pa gen kòb. Nou menm fanm, epi m panse pou yon bagay serye w te rele m. Pablo! Poukisa w toujou la? M pran wout la. Menm kote w pral avè m? Ban m fè isit. An m pase. Jonas! Waw. M ap tounen nan wout la wi. Poukisa w pa vle pale avè m? Kisa m pral di avè w, Kala? M rele w nan telefòn, ou pa janm pran apèl mwen non. Kisa m pa gen anyen pou m pale avè w ankò non. Èske w ka tande m? M pa ka tande w, ban m pase. Ban m yon segonn. Ban m yon minit. Oh, waw, Kala. Silteplè. Ok, yon minit, m ap konte pou ou. Kòmanse kounye a. Jonas, poukisa w konsa? Babe, tande m. 57. Men w ka ban m plis tan pou m pale ansanm avèk ou. Kisa w pral di avè m, Kala? Kisa w pral di avè m? Men èske w ka tande m? Tande w nan kisa? Silteplè, ou manke m, Joe. M manke w. Se pa mwen ki pa vle w non. Se pa mwen ki pa vle w non. Men ou panse w ka fè tout vi w madan marye w mwen ye? Ou genlè gen bag la nan men w toujou. Bien sûr se madan marye w mwen ye. Waw, kounye a w konnen w se madan marye? Apre tout sa w fè m yo, Kala. Joe, silteplè, tande m. M pa santi m alèz depi lè ke m kite kay lan. Sa k pase, Pablo pa ka okipe w? Hein? Te kote di lajan an e pa li ki pi enpòtan. Sa k pase? Tanpri bebe. Se pa paske poutèt lajan ni anyen de sa. Se mari m ou ye. Ou panse ke pandan ke nou tout tan sa nou fache a, l ap fè m byen? Li p ap janm fè m byen. E dayè nou gen anpil tan depi nou marye. Please, tande m. E mwen vrèman regrèt de tout sa ke m fè yo. Paske rezon ki te fè m fè yo, se paske m pa t jwenn tan w, Jonas. Ou te toujou gen tan pou travay ou, pou zanmi, men ou pa t janm etire tan pa m nan. Malgre m te konn pale ansanm avèk ou, men sa pa t janm kòmsi te ebranle w. Ou te toujou wè travay ou an premye ke mwen. E gade konbyen tan ke nou gen depi nou ansanm. Nou poko menm gen yon pitit. Pou ki rezon? Fatig fè w pa menm ka bay anyen sou kabann. M te oblije fè sa, men m vrèman regrèt. Paske si m pa t fè esperyans sa, jounen jodi m pa t ap wè nivo enpòtans ou nan vi m. Please, ann rekòmanse a zewo. E m pwomèt ou ke m p ap tounen fè sa ankò. Tanpri Jonas. Avan menm m te marye ansanm avèk ou, tout lè m te renmen ansanm avèk ou, m pa t janm te gen panse sa pou m te twonpe w. E malgre m te fenk marye ansanm avèk ou, sa pa t janm vin nan tèt mwen. Sa vin arive chanje toudenkou, se akoz de konpòtman w. Se ou. Men m pa pral lage tout chay yo sou ou, Jonas. Mwen tou m gen tò, m te sipoze panse plis avan m te fè sa men please, m regrèt, padone m. Kala, m te renmen w anpil. E m te prè pou m travay tankou yon bourik pou m te ka fè bonè w, pou m te ka fè w viv tankou yon rèn. Dakò? Tout tan ou wè m pa t ba ou yo, se travay m t ap travay pou ou, Kala. Pou ou. Pou gen kè ou fè m sa anndan pwòp kay mwen swe pou m mete w la. Epi kounye a, Kala, w ap di m e pou m padone w. Kala, menm si m t ap padone w, mwen pa t ap fè l kounye a. Dakò? Paske m poko ka sipere sa. Jo, m renmen w anpil tou. Mwen menm tou m renmen w, Kala. Men ou trayi konfyans mwen, Kala. Dakò? So, jis ban m tan pou m panse e sa pral depan. Si m santi kè m prè pou l reyasepte w nan vi m ankò, sa y ap fèt. Sa w di konsa, silvouplè, Jo. Kala, silteplè, silteplè, ok. Kay zanmi m ap dòmi wi, Jo. Ou pa t konsidere sa. Jonas! Si w te nan plas Jonas, vin di m kisa w t ap fè. Ou t ap padone Kala oubyen ou t ap abandone l? E si w te nan plas Kala, kisa w t ap fè? Hello mes amours, kòman nou ye? Mwen swete ke nou te enjoy ti epizòd sa. Epi tou guys, mwen pase di nou ke pa bliye abòne ak chanèl lan, like e kite yon kòmantè pou nou toujou di nou kisa nou panse de epizòd yo. Epi guys, lè nou kite kòmantè yo, lè nou pase nou li ti kòmantè yo guys, li ede nou anpil, li ban nou plis motivasyon pou staff la ka toujou travay pou nou. E guys, m pase di nou tou ke staff la renmen nou anpil e nap travay rèd rèd pou nou ka toujou lage ti epizòd yo pou nou, pou nou kapab enjoy. E Zazou renmen nou anpil guys. Bizou.